Bonjour Haïti, bonjour le monde entier. Non pa mwen se Théodore Donique ki antre lakay ou jodi. Ebyen pou nou fè w konnen ke nou vle defini yon strateji ki fò atravè les jeunes. Ok, mwa etan ke un youth, mwen gen posiblite ke pou mwen di nou sa kap pase atravè peyi Dayiti an, mezanmi, mezanmi, se priye, se priye avèk fòs nou. Ok medam e mesye. Pou m byen di nou, nou poko janm kapab fè peyi, nou poko janm ka fè peyi ankò yon fwa, poukwa pa? Pa genyen la konvèjans. Ok, medam e mesye, pou mwen di nou, pou Ayiti, an kèlke sòt, kapab gen yon konvèjans, fòk mwen menm avè w asèpte wi ap gen konvèjans. Ok? Tout sa ke nou gen nan ajanda nou yo, se de fè k ap pote siksè pou nou antanke pèp ayisyen. Ok? Se de fè k ap pote siksè pou nou. Kòman l ap pote siksè pou nou? Ebyen, si Ayiti gen 10 depateman, ebyen, patikilyèman, gen yon regwoupman 10 depateman kapab fè. Lè m di 10 depateman kapab fè, se chèche yon konpwomi, se chèche yon konsansis pou sa k ap pase nan dan Pòtoprens lan ka gen yon solisyon. Ok! Lè n di w konsansis lan, vokabilè an, gen moun ki pa konn ki sa k konsansis lan, gen moun ki pa konn sa k konpwomi. Se pou n chèche pou ke nou genyen yon aktivite an pèspektiv, vi avèk mwayen entènèt ke nou genyen an, ebyen, nou ka regwoupe yon gwoup WhatsApp, yon gwoup Facebook, epi pou n ap kominike pwoblèm peyi an. Ou mèt tande tout sa k ap fèt anndan kapital Pòtoprens. Alò, se pa moun Pòtoprens yo senpleman. Lè w pale de moun Pòtoprens, se tout moun k ap viv Pòtoprens yo, kote yo sòti? Gen anpil moun ki sòti andeyò. Hein? Gen anpil moun ki sot andeyò. De manyè aske nou gen yon gwoup, ebyen, nou di 10 depateman sa, ann ale nan chak komin, ann ale nan chak seksyon kominal, nou pran 2 antèt, ou dimwens nou pran 3 manb asèk kazèk, nou vin nan bouk lan, nou pran premyè mè, dezyèm mè, e twazyèm, premyè mè, e dezyèm manb yo. Epi nou gen yon gwoup WhatsApp chak komin. Epi nou refize nou ansanm. Ay. Nou regwoupe nou ansanm, epi nou di, Aba kidnapin, aba kidnapè. Pou sa k ap pase nan yon kapital, nan yon peyi, kote ke gen prezidan, gen minis, gen senatè, gen depite, gen majistra. Medam e mesye, jounen jodi an, nou ta sipoze pa konprann ki tip de moun nou ye, pa ki mwayen ke nou te pran endepandans, pou jounen jodi a, se Ayiti sa ke n genyen. Ok, medam e mesye, nou retounen ankò yn fwa ke pou nou pale plis a pwopo de peyi mwen, ki se Ayiti. Ok, medam e mesye. Peyi Dayiti, lè mwen menm an swa t ap li istwa peyi m, Ayiti se te yon paradi. Yo te ba li yon ti afè dèzanti. Ayiti aktyèlman la pa Antiy ankò, li apèl. Ok. Si m ta pran le swen pou m esprime m atravè estrateji ke mwen menm an swa defini pou mwen tèmine etid klasik mwen nan peyi Dayiti, li p ap sifi ke pou m rakonte nou, ou menm ki nan peyi Dayiti, ki te tèmine etid klasik ou Ayiti, ou gen le devwa Savez tous ce que vous dites. Ok? Pou mwen ale pi lwen, nou gen le devwa posib pou nou regwoupe nou, moun ki gen konsyans, m pa ka di tout moun genyen menm òd dide, menm savwa viv lan. Men, de manyè aske ou konprann sa k ap pase atravè peyi w, ou menm ki gen yon zanmi ou santi ideyoloji l pa rasis, regwoupe nou. Regwoupe nou! Men sa k ap pase aktyèlman la a. Se yon degradasyon ke Ayiti ap konfwonte nan moman kote ke n ap pran anpil imilyasyon devan blan. Pandansetan, nou tizè blan, nou titilè blan. Non sèlman titilè blan, pèp ayisyen tou gen yon bagay lakay li. Yo bezwen rive yon sèl jou. Yo bezwen gen lajan yon sèl jou. Sa m ap di an, se verite wi. Si w vle kwè m, w ap kwè m. Pa gen yon moun k ap viv sou tè sa a ki pa ta renmen viv byen, ki ta renmen pase mizè, non, ditou pa. Medam e mesye, jèn parèy mwen yo, m panse si w pral tande mwen, pran leswen pou gade videyo sa. Se yon jèn parèy ou ki ta renmen gen opòtinite tou demen si Dye vle. Ban m yon ti chans pou swiv mwen pou byen tande m, jenès parèy Théodore Dominique. Si pa egzanp, mwen kite peyi mwen fas a ensekirite, mwen ale Chili. Oudimwens mwen ale Santo Domingo. Oudimwens m ale Meksik. Oudimwens m ale Gwatemala, m ale nan lòt Antiy. Ebyen, mwen te soti Ayiti, m ale Meksik, oudimwens mwen t ale Chili. Si Bondye ban mwen opòtinite pou ke mwen travay, m ap travay selon fòs mwen, paske mwen sòti nan yon peyi ki gen chomaj, ki gen ensekirite, men kanmenm se peyi m. Malgre l gen chomaj, li gen ensekirite, men li se peyi m. Ok, medam e mesye, prete mwen zorèy nou pou nou tande. De manyè aske Bondye fè m jwenn travay kote mwen t ale Chili an, yo pa t kanpe m nan travay, men m ap travay, Bondye ban m opòtinite, Bondye ban mwen fòs. De manyè aske Bondye ban m fòs, m ap travay, mwen voye fè byen nan peyi m. Ok, medam e mesye, mwen voye fè byen nan peyi m. Apre sa, byen tande, medam e mesye, mwen voye fè byen nan peyi m, la a, mwen kòmanse genyen resous. Atravè tou sa ke m di nou la, nou menm n ap wè kote reyalite a ye. Ok? Mwen genyen enterè nan peyi m, paske pou mwen sot Chili ale Meksik, si m pa t genyen yon papye nòmalman lè m rive Chili mwen kapab viv byen, pou imigrasyon dirèkteman pa ban m pwoblèm, ebyen, m chèche de mezi priz qu'il faut. Lè m pale de mezi priz qu'il faut, ebyen, strateji sa yo, fò nou mete tèt nou, se jèn parèy mwen nou ye. Ok, se jèn parèy mwen nou ye, fòk nou jije tèt nou. Jije tèt nou avan yon moun jije nou. Si m pral fè sa, fò m analize byen, èske sa ap bon pou mwen? Ditou pa. Ou di mwens non, ou di mwens wi. Ebyen, lè m voye fè byen Ayiti, se paske m konnen se nan peyi Dayiti mwen soti. Byen m ap fè Dayiti an, l ap difisil pou m pa jwi byen sa, si e sèlman si m mouri kote m ye a Chili. Men yon fanmi m ap benefisye l. Ou pa ka di w fèt Ayiti ou pa gen yon fanmi. Ok. Se pou mwen rive avèk nou atravè sa ki pase e nan zòn Meksik pandan ke des Ayisyen ap pran chemen pou yo ale Ozetazini. Medam e mesye, kounya la, lè m voye fè byen nan peyi m Dayiti, ebyen kounya la pandan m Chili an, m ka defini yon lòt estrateji pou m ale Ozetazini. Ok. Si tout fwa mwen ale Ozetazini, sa se yon chans m ap konte. Mwen pa gen papye dirèkteman, m pa gen viza pou m al Ozetazini. Paske m gentan konnen pou m al Ozetazini fò m genyen papye megal. Se yon estrateji ke m pral defini. Ebyen, medam e mesye, se yon chans mwen pral pran. Si yo pran mwen, kote yo pral voye m? Se nan peyi m yo pral voye m. Yo p ap fè m vini Santo Domingo, yo p ap fè m vini Chili, yo p ap fè m vini Meksik. Dirèkteman, imigrasyon ap pran m, pipe m Ayiti. Ok, medam e mesye. Sa yo, fòk nou kòmanse mete yo an aplikasyon. Poukisa Ayiti, Ayisyen parèy mwen yo, fòk nou kòmanse pa defini estrateji. Ayisyen parèy mwen yo, nou vle rive on sèl jou, ok, lè nou prale Ozetazini la, donk lè nou rive, nou pap fè on foto lage sou Facebook. Ou Chili, w ap fè on foto lage sou Facebook. Ou Ayiti, w ap fè on foto lage sou Facebook. Kounye a, tout peyi lwen e pre pou yon Ayisyen. Depi w gen opòtinite, tout peyi pre pou ou. Men pa bliye, ou te prete yon lajan Ayiti, w al Chili, ou potko menm peye lajan an. Kounye a Bondye fè w rive Chili ou fè kòb, ou wè ou gentan wè nan lòt peyi. Pandansetan ou potko peye lajan Ayiti an. Kòman w pral santi w lè w rive Ayiti? Si w pran yon imilyasyon, e se pa fòt Bondye, sa se fòt pa w. Ok, medam e mesye. Se konsa, medam e mesye, donk se Théodore ki te antre lakay nou. Donk, fòmasyon sa yo, se menm jounal lan k ap trakase peyi Dayiti, k ap trakase jenès lan. Ebyen, mwen kontan nou menm ki pral sou chanèl sa. E pa bliye abòne. Pa bliye abòne avèk chanèl lan. Depi w peze notifikasyon an, w ap wè ti kloch la medam e mesye. Epi like videyo an. M ap toujou pote bon konsèy pou nou. Paske ou se Ayisyen parèy mwen, mwen se Ayisyen parèy ou. E l difisil pou m pa pale kreyòl ansanm avè w. Ok? Medam e mesye, Ameriken pa renmen w vre. Malgre w pote non Ameriken. Ameriken pa renmen w. Se menm Ameriken sa dirèkteman k ap detwi peyi Dayiti. Kote zam yo pase? Kote yo sòti? Èske Ayiti fè zam? Nan ki biwo peyi Dayiti ou pase yo di w e la yo fè zam? Non. Kote katouch sa ap sòti pou vin antre anndan peyi Dayiti? Medam e mesye, mwen pa konnen, ou pa konnen. Men se terib! Yon peyi pa ka rete konsa aske l pa genyen de konvèjans, aske l pa genyen sa va de viv. Ok, se tou sa, se Theodot te antre lakay nou, medam e mesye. Bye bye! Pa bliye abòne nou, pa bliye abòne. Ok, se Pè Zòzò.